Maten, se yon sèl pawòl ki anflame rezo a. Vitelhomme Innocent anba kòd. Kiyès ki mete l anba kòd? Yo di FBI. Bon, sa nou ta swete FBI ta fè pou nou, li ta prezante nou Vitelhomme Innocent. Prezante l, moutre kòman pwosesis arestasyon an te ye, èske l anba kòd vrèman vre, ki chemen nou fè avèk Vitelhomme, ki kote nou pral avè Vite. Se sa mwen menm m ta renmen wè. Men tout moun se sèlman yo di l men yo pa ka konfime l. Pa gon moun ki kapab konfime 100 sou 100 èske Vitelhomme Innocent anba kòd vrèman vre. Men, direktè FBI la, li anonse sa ke Vitelhomme Innocent anba kòd. Bon, byen ke pou pèp ayisyen an, pou nèg sa yo anba kòd la, e pa sa, sa pa yon nouvèl pou yo menm. Yo pral di pèp ayisyen kounye a la, yo arete yon bandi, lè sa pou yo menm, yo konsidere se yon jwèt. Dabò bandi yo pa kite ni yon prizon kanpe. Yo menm se lè yo tande estope mòtèlman, se lè se mo sa a pèp la renmen. Byen ke mwen m pa ladann non mwen menm, estope mòtèlman an sa pa konsène m anyen mwen menm, dabò m pa nan peyi a, bandi yo pa fè m anyen. Men se sa pèp la plis renmen se estope mòtèlman. Si Vitelhomme Innocent arete vrèman vre, nou ta renmen FBI moutre nou kòman pwosesis la ye, kijan arestasyon an te fèt, ba nou yon ti enfo, lè sa a n a plis konfye.